M ale youn nan youn nan machin yo, m frape vit la, tik tik. Apre sa m wè de gwo towo desann konsa, de gwo nèg desann konsa. Tan gwo nèg tankou la m wè nèg yo, de gwo towo, zam nan men, tout bagay. Nèg yo di m, sa k pase piti? M di, a, nou wè nou fèk frape machin mwen an la mesye, bagay. M ap pale a nèg yo byen janti, paske jan nèg yo a, gwòsè nèg sa yo, imajine w nan yon peyi konsa, nan eta sa, ou pa konn si se bandi, ou pa konn si se sa l ye. Gen youn nan nèg yo ki ban m 40 dola ameriken. M di, non mesye, m pa ka pran 40 dola nan men nou paske nou wè ki eta machin nan ye. Nan pozisyon, nan jan machin sa la, 40 dola pa ka ranje machin sa. Nèg yo di, a, e sa k gen, si w vle pran n, pran n. Si w pa vle pran n tou, pa pran n. Epi apre nan pale, m ap pale, m ap pale a nèg yo, pale, m ap pale a nèg yo. Epi te gen yon lòt machin devan ankò, paske yo te nenpòt 5 oubyen 6 machin ki te an liy. Menm jan lè w wè prezidan ap mache an liy. Epi lòt machin devan an desann vit la. Epi l fè m konsa. Li rele m. Lè m al devan, m wè se Ariel Henry. M di, o, prezidan, kòman w ye la prezidan cheri, kòman w ye? M byen kontan pou tout travay w ap fè yo wi nan peyi a, bon travay w ap fè yo, ke Bondye toujou beni w pou kontinye fè bon travay nan peyi a. Misye di, ok pitit gason m. Misye di, sa w genyen menm? Sa w genyen? M di, a, prezidan cheri, e moun yo k frape m, nèg yo k frape machin mwen, sekirite yo dèyè a la k frape machin mwen, bagay, nèg yo e 40 dola y ap ban m, eksetera. Misye di, kisa w bezwen? Ou vle pou nou pran machin nan al ranje pou ou, pou nou di w kibò, pou nou di w kibò pou w al ranje machin nan oubyen ou vle pou nou ba w kòb? M di, a prezidan, kòb la t ap pi bon. Kòb la t ap pi bon pou m pa nan twò nwi w, pou m pa twò bagay. Misye pran papye, li rele yon nèg dèyè, nèg dèyè a ba l yon papye, li siyen yon chèk. Li siyen yon chèk, li di, konbyen w panse ou ka ranje machin nan? M di, kenpòt, kenpòt, kenpòt sa w ban m, m ap ranje l. Men sèl sa machin nan grav, fò w ban m yon bon ti bagay pou m ranje l. A se prezidan cheri m ou ye. Misye siyen yon chèk 20 mil dola ameriken. Ou pa konn sa k pase? Pandan misye fin siyen chèk la, l ap lonje chèk la ban m baz. M tou leve nan rèv la, yon rèv m t ap fè wi. Asya! M leve yon rèv wi frè m. Si m.